Mezanmi kòman nou ye? Fò m di ke nòmalman jounen jodi a la mwen nan Colorado. M ap fè yon ti relax mwen la. Gade, m ap trip. E si w gade la w ap wè se ti foutbòl mwen m pral jwe la, Paris Saint-Germain. M ap relax mwen. M gen yon zanmi ki te voye videyo kote Doc G t ap pale. M pa t wè Doc G se yon nèg ki nan stil sa yo. Gen moun ki pa konnen ke m te konn Doc G, e pa kounye a m konnen l. Ou konprann, sa vle di se yon nèg depi lontan m toujou ap pale. Okontrè m te Sendomeng, li te ekri m, l ap di a monchè, m ap ekri sou WhatsApp la, la li pa mache non. Sendomeng, sa gen petèt 3 semèn. Men lè m gade m wè Doc G, m di e pa Doc G pa m nan. Bon, n ap konn vrè bòs yo, n ap konn fake yo. Lè n ap pran bann moun san talan, n ap pran moun sa yo, n ap mete yo sou moun, se nòmal pou yo trete n konsa. E m ap di n sa, li lè li tan pou n fè yon revolisyon, pou n konn ki vrè moun yo, li lè li tan pou n pran moun ki gen talan. Ou menm pwomotè, ou menm atis ki kontribye ap chante ak moun san talan sa yo, manadjè. Sa vle di, ou menm ki ap ankouraje radòt moun sa yo, se sa k fè yo panse yo fin rive. Yon nèg tankou Doc D depi l te nan Rock-Fam lame a, se yon nèg bon, m gen 11 an depi m kite Ayiti, m te konnen misye depi Ayiti. Men, anyways, misye se yon nèg ki trè saj, m pa janm wè Doc D pale konsa. M di, what? Lè m wè bagay la, m rele misye, misye di Boss Benz. M site non moun sa. Bon, li te bay 2 lòt non ankò petèt. Men misye di Boss Benz, moun yo pran sajès mwen kòm feblès. Tande koze, sajès li kòm feblès. Yo itilize nèg lan mal. Men gen anpil moun, ou konn sa m renmen se ke m pa janm wè Doc G ap kouri dèyè yon politisyen pou l ap di o nèg sa se zanmi m, vote entèl. M pa janm wè yon premye minis, m pa janm wè yon minis avèk Doc G. Sa vle di nèg la travay pou l moun nan vil, gen respè pou li. Sa vle di ke moun sa yo n ap bay valè sa yo, se fake valè yo ye. Bon! Gen anpil nèg ki, mwen m pa ka di zanmi, anpil konesans nèg ke m konn pale avèk yo. Lè m gade y ap fè mizik avèk yon bann moun, medam fo bouda sa yo, san fout talan sa yo. M di, what the? Se tris, e la a sosyete a tonbe. Kounye a pou l fè bal la, pou l mache, pou yon bann lòt moun san sèvo. Paske sèvo yo kounye a se nan mouda yo li ye. Paske yo kounye a ou pa wè, depi yo fè mouda yo, souke mouda yo, paske yo pa kwè nan anyen nan tèt yo. Lè yo di moun nan kòman sa, bon, depi y ap fè videyo fè yon jan fò bouda yo parèt. Kòmsi bouda yo, se bouda yo ki kat de vizit yo. Se bouda yo ki business card yo. Se bouda yo ki paspò yo. Yo panse bouda a se yon diplòm. Men lè n ap kraze vrè atis, lè m di yon bagay m sezi. Bon m te konnen l tou men e pa tout nèg ki t ap pran chans pou di. Misye te fache. Misye di tout rapè k ap mennen yo la, li gen siyati l nan, sa vle di li ede moun sa yo. Men kounye a n ap eseye kraze l. On nèg ki kanpe. M pa janm tande non misye site nan anyen. Interstate! Lionel! Cadet, mèsi patnè m dèske w fè misye kado yon machin. E m ap challenge, m ap fè apèl a lòt sponsor m yo. M toujou fè l mwen menm. Depi y ap kraze vrè talan, fake, se nòmal. Lè w fake, ou wè yon bagay ki real, w ap eseye kraze l paske se kontrè de ou menm. Guys, wè nou menm ki ap fè asosyasyon, k ap fè kolaborasyon, k ap fè tenten ak moun sa yo, men sa l tonbe, men sa l, men kote l rive. Yon bann moun ki ap pran bagay sa daso, epi kounye a nou, hey guys! M ap di l, m ap repete l. Si n ap fè mizik, fè mizik. N ap fè radòt, fè radòt. Mwen menm m pa achte figi moun. Menm kote a bagay la te rive, m ap gad videyo a, m gen Interstate, kòm se bagay machin li ye. M di Interstate, e la m bezwen yon machin pou Doc G. Li di Boss Benz, depi w di l e sa l ye. Nou voye 2 machin bay Doc G pou l chwazi. E l chwazi youn, gen bagay ou pral wè byento. Interstate Auto Center, mèsi anpil. Mèsi a chak moun k ap sipòte Lionel Interstate ki nan Orlando. Se jan de Ayisyen sa nou bezwen. E lòt Ayisyen, m gen yon bann lòt nèg m p ap site non yo. Mwen m challenge yo, mesye. Lòt sponsor m yo, m konnen. M konnen nou, m konnen nou renmen m. Men kòm se bagay machin ki t ap regle, yon bann nèg fake boss, y ap pran pòz yo boss. M tande Queen. Queen konn ap vann savon. Queen konn ap nan bagay pou ranse toutouni. Queen kisa? Bann rans. Y ap pran tèt yo, yo pa anyen n pa p regle. N ap fake moun, nou pran jenès, fè jenès la ap kouri nan mouda nou, nou pa p regle anyen serye. Menm la n pa ka reprezante Ayiti nan li, menm Ayiti nou pa ka reprezante nan Little Haiti. Nou pa ka reprezante Ayiti pyès kote. Paske vrè talan k ka ekri, k ka bagay la, gen bann moun san sèvo k ap achte savon nan men nou, souke fo mouda nou panse se yon bann nou pa p fout regle anyen. Nou p ap achte figi nou. Ke nou te youn lòt, Mwen m pa janm nan kan, m nan kan sa k bon, m nan kan Ayiti, m nan kan bon bagay. Si se politisyen w ap fè vye bagay, m pa nan kan w. M pa nan kan pyès machann savon k ap detwi jenès la, ap fè l achte savon. W ap fè l achte savon jiska achte yon ti kay, jiska pitit ou byen, men lè kansè a tonbe la, w ap gen kansè tou. Pitit pitit nou pral peye sa. Mwen menm Bòzmenn di sa. Tout machann savon, tout machann krèm, tout fake animatè Facebook k ap kouri, chak gon machann krèm y ap fè pwomosyon pou yo, Pitit pitit nou ap peye sa. Gen kòb nan manje la wi moun nan renmen w. Lè yon moun renmen w, li prèt pou l fè nenpòt bagay. Men lè w fin fè l sèvi ak savon an la, apre sa, ou gen ti kòb nan pòch ou. Non pa m se Joam G Benz Boss Benz. Ok Doc G, respect. Lòt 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 sponsor yo, ann kolabore avèk moun ki merite respè sa yo. Fake! De moun ki fake, yo konn fake parèy yo men real, we konn as real. Lè w real, ou vrè, ou konn ki moun ki vrè, ou konn sa k fake. M Colorado, m vin nan yon ti biznis, biznis. Lè m di w biznis lan, e pou yon pwomotè nou dayè pa gen ayisyen ki fè bal bò isi a. E pou yon fanm ki peye l pou mwen tou, m travay pou sa. Se sa m vle jenès la konprann ke ou ka fè l, si yo fè l ou ka fè l tou. Pa kite moun ka pral ba w pral al rabese w aprè. Non pa m se Jérôme G. Benz Bòs, sale. Jezi pi fò, rete pozitif. Ok, veye yo. Nèg sa yo se dream killer yo ye. Fanm sa yo se dream killers yo ye. Y ap tiye jenès la pou yo pa avanse. Ale, Jezi pi fò.